Kòman nou ye, kòman nou ye timoun? Pou nou menm ki fèk ap, ebyen avanse avèk yon chanèl, nou gen difikilte pou n avanse, rezon an paske chanèl nou an ap resevwa anpil spam, sa rann kont ke chanèl la pa kapab avanse. Ebyen, zanmi m pral moutre w kijan pou fè pou chanèl ou a kapab mache, ou pap resevwa spam ankò, sa ap rann ke chanèl ou a avanse pi vit. Ou pap nan ankenn difikilte ankò pou chanèl la avanse. Pandan m ap ba w yon ti tan pou like, kòmante, ou menm ki poko abòne ak chanèl la, pa bliye fè sa pou kapab jis ankouraje zanmi w. Ebyen, ann pati timoun. Ann pati pou al wè kijan pou konn kijan pou fème kote anba videyo yo pou rann ke moun pa kapab kòmante pou vin ba w spam. Paske m pase anpil mizè nan sa timoun. Paske chak lè m prèske fin rive, yon grenn comment fè m pèdi 5, 6 abòne. M konn pèdi nenpòt 30 abòne nan yon jou. Tèlman timoun sa ki rele spam nan, se yon viris ki vrèman bay pwoblèm. Ebyen nou pral wè kòman pou nou jere sa, pou nou pa gen pwoblèm sa ankò. Ok. Nou prale timoun, nou prale sou aplikasyon sa ki se Play Store. Lè nou rive sou aplikasyon an, men sa n ap fè. N ap jis antre la. Nou make YouTube Studio. Epi, mwen menm te deja gen l deja, l ap make ouvri. Ok. Li di m konekte l paske nèt la gon ti pwoblèm la. Ban m yon ti tan timoun, nèt la vrèman ap bay pwoblèm nan moman yo la. Ok. Kounye a men sa n ap fè. N ap antre sou 3 ti baton sa yo. Lè nou rive la, nou prale kote k make kòmantè. Epi, n ap chwazi yon videyo nou ke moun ap ba nou spam. Epi, lè nou fin chwazi l, sa n ap fè, n ap antre la kote w wè ti sin kreyon sa ye. Li parèt tankou yon ti sin kreyon. Ya. Nèt la pa vrèman ok. Pran ti pasyans avè m mes amours. Ok. M antre. Lè m rive la, kisa m ap fè? M prale nan paramèt avanse. Lè m rive nan paramèt avanse, m ap fon ti glise dwèt mwen. Epi m ap wè yo make otorize lè kòmantè. Afficher les avis laissés sur cette vidéo. Ebyen, kisa m ap fè? M ap pran otorize lè kòmantè a, m ap mete l konsa. Baw. Epi, m p ap kite l konsa nèt non. M ap remoute ankò, m ap antre la sou anrejistre. Anrejistreman. Epi, tchaw. M lage l konsa. Wi, yo di m pwoblèm kisa sa wi nèt la. Ok, l anrejistre. E nèt mwen ki t ap ban m pwoblèm. Ebyen nou wè ki videyo li ye la, li tit videyo a se ou kwè e sa m panse a mezanmi ki ta rive doktè a konsa. Tit la, ebyen nou pral sòti sou li. Nou prale retounen sou YouTube. Epi m prale sou kont mwen an. Baw. Epi sa m ap fè, m ap desann. Mwen pral chache videyo a. Baw, baw. Men li la. Wè, les commentaires sont désactivés. Vwala. Se pa yon pakèt konplikasyon. Sa aprann ke chanèl ou a grandi pi vit. Epi lè chanèl la rive nan moman ke pou kite kòmant yo ouvri, w ap kite espas pou moun kòmante lè sa ki p ap deranje w ditou paske chanèl ou ap deja mache, moun kapab kòmante di sa yo vle. Se tout sa mwen te pote pou ou zanmi m, pa bliye kite yon. Alò ou pap jwenn kote pou kite kòmantè a, pa bliye like videyo a si toutfwa ou renmen. Ciao!